Mesye kot piti a mesye, jan m fatige la pou misye pa la menm. Kote misye ale menm? Kote piti a dat sa mesye oh! Kiyès sa? Yo, mwen menm wi piti. Oh! Ah, banm vin ouvè pou ou freo. Woy, vin non freo. Kòman w ye, kòman w ye menm? Woy, frè m, kijan w ye? Kijan travay la ye freo? Bon konnen, travay la pran tout tan m menm. Ah. Kijan travay la ye? Ou genlè fatige. Inivèsite a menm, m pa gen tan menm, m pa gen tan pou m fè anyen non papa. Ah, freo, m konprann ou freo. Tande, sa m fè tou la? Ah, ou konn bagay yo freo. Yo, ou pa ka fè m sa. Bon m di w. Bon m di w frè. Non, pa gen kesyon update. Si m ap peye, gade koulè tèt misye mesye men. Ki bagay sa menm? Ki mòd de vi sa menm? Yo, ou imajine w, m ap peye lekòl pou ou, m ap fè tout bagay pou ou, epi pou se sa w ap remèt mwen? Enben, sa ka, m ka tou fè sa, m tou yon nèg serye. Kòman nèg serye a? Depi w wè sa menm, ou pa wè kisa w sanble menm? Enben ok freo, m ap retire. Yo, ki mòd, Vin chita, bon m chita freo, pa vin fè kòlè. Ou pa konnen nan ki mòd de sosyete n ap viv menm? Sosyete a jije w selon sa w ap fè wi. Freo chita. Epi, bon m di w, bon m di w yon pawòl. M ap retire l freo. W ap retire l? M pwomèt ou sa. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Bon m di w yon pawòl. Kòman w ap bouje a lekòl la menm? Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Wi. Dènyèman direktè a rele m wi. Pèfòmans ou pa bon menm lekòl la. Pèfòmans ou pa bon? Non. Mwayèn yo fèb. Mwayèn yo fèb? Epi, m konpoze pou m fè efò wi, frè m. Kisa? M konpoze pou m fè efò wi. Ou wè jan w gentan fè kò la? M fokis wi, m fokis. M panse se yon manti w ta pral ban m, ou pa m gentan ri? M fokis wi. Ou fokis? M fokis men yo genlè vòlè pwen m. Ka w ban m mwayèn 4? Yo, pwen m yo vòlè. Non, ou wè sa se konsa tout elèv toujou ye. Pwen m yo vòlè. Tout elèv toujou fè mwayèn 4 lekòl. Tout elèv toujou fè mwayèn 4 papa. Pwen m yo vòlè, freo. Yo frè, ou wè pwoblèm w ap ban m la, ban m pran ti dlo tande papa. Ban m di w, fò w bat bèt ou menn. Ou pral egzamen ofisyèl menn. Wi, freo. Fò w bat bèt ou. Wi, bat bèt ou freo. W ap bat bèt ou menn. Se paske m te tande, se paske m te bat bèt mwen ki fè w wè kounya m ap travay, kounya m ka ede w. Wi, freo. Demen fò w ka ede m, fò w ka ede m tou. Paske demen m gon lè m p ap ka travay ankò mwen menm. Wi, freo. Ou sa byen fanmi an menn. Wi, freo. Bat bèt ou menn, bat bèt ou. Wi, freo. Fò w bat bèt ou menn. Wi, freo. Ou sa m di w la? Ou wè se pou bat bèt la freo, ou mèt chita. Tann mwen la wi freo. Ou pral bat bèt ou? M pral bat bèt mwen, m ap tou reyisi. Chita la freo, m pral bat bèt. Degaje w wi frè. Wi. Misye fè m kontan wi mesye. Kè. Mwen m pap vin fè fanmi an wont la mesye. M ap tou kòmanse bat bèt mwen depi kounya la. M pral vin fè fanmi an wont. Freo di m fò m bat bèt mwen, m pral bat bèt mwen. Mwen m pa ka wè echèk nou. Fanmi sa pa ka nan fè echèk mesye. Freo di m bat bèt mwen, fanmi an pa gen dwa wont. M ap bat bèt mwen pou m reyisi. Yo, dat ou di m w ap bat bèt ou menn, kote w menn? Freo, men mwen ou pa Sa k pase? Ki sa menn? Freo, m ap reyisi, e pa bèt mwen te di pou m bat. Reyisi kòman? Bon, e bèt mwen te di pou m bat. Ou pa gen nan men. M ap li tou non, freo. Ou pa gen nan.